Kanpe. Wi, jan, jan, enben non, pa gen pwoblèm non. Kanpe la. N ap kanpe, n ap mete. Nou gen. Se youn nan sa m pote pou ou, wi. Wi. Kòman w genyen? Sa pou kounya se sèl sa m vin avè. Jeff, oh, misye manke kraze li a, wi, Bilolo. Li demoute l. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou la avèk gran frè nou. Bilolo Kongo. Bilolo Kongo. Men gade drapo a. Sonje m pale nou. Bilolo Kongo is in the house. Gen drapo sa la. Jenès, nou toujou ap mande pou le gran frè Bilolo. Ebyen se, ebyen Bilolo ou ka salye, ou ka pale. Bon, m ap di ayibobo a tout moun. Jan nou konnen an Bilolo Kongo, nèg san filtè a. Nèg lanmè a ki pa sere kras. K ap aprann nou istwa nou, k ap aprann kote n soti pou n konn kote n prale. Konn idantite nou. Konn idantite nou. Fò nou konnen ke si Bondye te bon, blan an pa t ap pote l ba ou. Si te gen yon Jezi ki konn fè mirak, blan an pa t ap ba ou l. Lwa pa nou yo, yo di yon sèl bagay, travay jiskaske kò w fè w mal. E pa travay san sès non. Non. Paske si w travay san sès, w ap mouri. Travay rèd. Wi. Fò w travay rèd. Travay di. Donk, gon sèl bagay pou n konnen jounen jodi a, nou gon peyi pou n sove. Sèl solisyon nou, se sa vodou a prekonize. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Fòk nou kreye, fòk nou imajine, fòk nou met tèt nou ansanm pou n soti Ayiti nan kote l ye la. Menm lè w nan dyaspora, ou se yon nimewo sou yon lis. Yo ka fout ou deyò lè yo vle, jan yo vle. Men tè sa a ki se tè Desalin nan, pèsonn pa ka mete w deyò sou li. Jounen jodi a, se paske nou vle n ap achte santyèm tè pou 7000 dola ameriken. Tout tè se tè Leta. Donk nou dwe kòmanse fè de gwoupman, mande Leta tè pou n fè plantasyon, pou n fè biznis. Fò nou ka antre nan ona pou n mande kòb prete tou. M pa oblije senatè pou m prete lajan. Pa oblije depite. Wi. Kan gwo bagay la di a, m anvi gen franchiz. M anvi vann fè, m anvi vann tòl, m anvi vann klou, m anvi fè pwodiksyon nasyonal. Fòk Latibonit ka nouri tout peyi a. Nou gen kapasite pou n bay Kiba, Venezyela manje, men nou pa fè anyen. Donk jounen jodi a fò nou konprann ke fòs nou se mantal nou. Pou nou retire tout fil zarenyen ki la a. Depi n retire fil zarenyen ki la a, n ap moun. E depi w ke moun, ou mounize, gen de bagay ou p ap pran, ou p ap pran zannanna pou sizàn. Toutan m ap di yo sa. Non. Toutan m ap di yo sa. Jodi a, frè m vin wè m. Frè m vin wè m. On sèl, on sèl la, on sèl misyon. On sèl objektif la. Nou gon sèl misyon. Pote verite ba ou, fò w konprann ke jounen jodi a, tè sa a, yo te mouri pou li. Li pa t pou Arab, li pa t pou ankenn moun. Ok? Donk, se yon devwa nou genyen pou n pwoteje sa yo ba nou. Nou fòk nou kite lach, fòk nou met grenn nan bounda nou. Netwaye sèvèl la, paske fò nou fè revolisyon anvan, wi. Revolisyon sèvèl, anvan pou nou fè yon revolisyon fizik. Paske sa pou n konprann, sispann jwe solo. Lè n ap vin fè biznis, desann a 2000 nèg. Yo pa ka bloke afè moun. Kolektivite. Non. Yo pa ka anpeche yo. Men si w vini kòm motherfucker, ou panse ou pral fè big time, mas lajan pou kò w, y ap kaka w. Yo pa ka kaka 40 mil nèg. Mwen menm mwen pral fè yon bank online, Fodia, Fonds d'investissement Azaka, pou n envesti ansanm. Pou nou kreye tout sa nou kreye. Fò nou ka gen Black Wall Street. Fò nou ka fè sa nou vle. Like it used to be in the States when black people te gen Black Wall Street tou. Jounen jodi a fò n ka fè sa. M pa anyen nan peyi m. E everybody knows me all over the world. Men la nan peyi sa, m pa ka jwenn 5 kòb prete. M pa ka jwenn 5 kòb prete nan pwòp peyi m. Menm lè m ta gen pwojè agrikòl, ona p ap ban mwen l, FDI p ap ban mwen l, fò m gen patwon. E m pa gen patwon. M pa gen patwon. Se la m pale de enpòtans yon klas ekonomik pou nou kreye. Black. Pou nou, pa nou, pou enterè nou. Paske si nou pa fè sa, Bilolo, m pa ka vin la, ou pa ka ban m yon kafe. Paske Bilolo pa genyen l. Men si Bilolo gon biznis ou pa sipòte l, sa son lòt pwoblèm. Fò di w sot bon kafe. Oh, bon bagay nwa. Nou manje yon bon san kabrit. Bon bagay, bon bagay, bon bagay la. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Sa k sanble, an nou rasanble. N ap fè yon operasyon men pwòp. Ayiti nou fout bouke. Ayiti pa yon simityè. Sèl lè nou antann nou, sèl lè nou pa ka panse pou tèt nou, yo mete yo fè yon tou mete nou tout menm kote. Nou 2 mèt de youn ak lòt. Lè sa pa gen konplèsan. Li lè li tan pandan n an vi an pou n fè chwa nou, pou nou di ke nou dedike pou nou sipòte youn ak lòt. Sonje m di nou, se sèl youn ak lòt nou genyen. Ayisyen pa gen lòt zanmi. Pa gen Bondye k ap vin sove w. Pa gen kenn moun k ap afè priye pou ede w la. Si w parese, w ap toujou dòmi sou couch. Men si w travay, w ap ka dòmi nan yon kabann ou fè yon chanm pou w dòmi. Epi men sa pou n konnen ankò tou. Tout sa ki nan peyi a bon. Nou gen meyè sitwon o monn. Nou gen meyè kafe, meyè kakawo. Maten an la a, kòmandan santi bon kou latrin. Sa k pa fenk sou li a se avèk vetivè Dayiti. Yes, yes. Bazilik nou fè pafen, sitwonèl nou fè pafen. Bon, men bagay nou pa wè ankò nèg k ap disparèt wi, sitwonèl. Gen, gen la. Sitwonèl non, wi, sa, sitwonèl nou, men yon pwodui, ou konn Ayiti se youn nan 5 peyi ki pwodui sitwonèl, ki ka, ki gen yon tanperati ki ka pwodui nan kapasite pou moun ki swiv cho m yo. Men se yon bagay lè m te piti, granmwen konn graje mete nan labouyi. Wi. Nou pa prèske wè bagay sa ankò non, bègamòt. Men yon lòt bagay ankò. Gen kèk grenn, gen kèk grenn. Men bagay k ap pati ankò. Sitwon, n ap achte sitwon Sendomeng. N ap achte Arkaïk, de bagay jòn nan. Wi. Nou ka fè sa La m konnen gen yon pakèt motherfucker ki la, k Chili, k Brezil, ki Meksik, ki te peye 4, 5 mil dola. Yo vann tè pou yo al travay tè. Èske nou konprann mal yo fè nou? Lojik sa wi. Epi nèg la di w Jezi devan wi. Se Jezi l ap swiv wi. Motherfucker a vann tè epi l pral keyi tomat Chili. Li vann tè, ok, l al travay tè. Alòske li depanse 5000 dola 5 a 8000 dola ameriken pou l pati. Pou l gon kote, li pa gen kote pou l dòmi. Yon kabrit fè 3, 4 pitit. Chak 6 mwa kabrit plenn. Ayisyen pa negosye bouyon tèt kabrit yo, menm lè l vann chè l ap achte l. Ayisyen pa negosye kodenn. Ayisyen pa negosye poul peyi l. Sa vle di nou pa fè yon mèrd. Nou pa fè anyen. Yo fè w konprann ou enkapab. Paske moun nwa pa ka pwodui. Moun sa, lè w alò yo di w se blan. Men blan se yo ki pa janm gen lè. Men yo tou, yo atribye tout bagay pozitif avè blan. Ki enkane w. Gen moun ki anvi blan wi. Gen moun k ap grandi nwa yo anvi blan wi. E gade byen pou w wè, jounen jodi a, lanmè nou tèlman rich, gen de zòn pwason, oma, mouri de vyeyès. Yo pa vin peche yo. Lè w pran zòn Koridon, Mar Wouj, rive tout Mòl Sen Nikola, pa gen 5 ti bato. Anviwon 25 mil pwason pase la de novanm a mas. 25 milyon. 25 milyon, eskize mwen wi. 25 milyon pwason pase la, yo migrete pou y ale an Azi. Sa vle di Ayiti avè Awayi se 2 sèl choke point sa yo ki gen plis pwason. Twazyèmman ou gen koz d'Afrik di Sid, Sid Afrik. Nou pa, nou gen pechè k ap soti o Japon, an Chin, k ap vin pran, Fenland, ban m ba yon ti bagay. Nòvèj. Nou gen yon bagay nou gen nan lanmè nou la, tou prè Mòn Sen Nikola ki se Blue Dolph, Blue, Blue Marlin, Marlin ble a. Yon liv Blue Marlin an koute 31 500 dola. Yon liv. Pwason sa nou gen an kantite. Pwason ki gen bèk long lan. Ble a, wawou an. Ayiti, nou sitèlman genyen sa mwen de 20 kilomèt de kote nou ye la, se ou gen Japonè, ou genyen Lachin, ou genyen Etazini k ap vin peche la. Yon liv koute 30, prèske 31 500 mil dola. Sa vle di, ou wè bagay nou te ka genyen, nou gen prè de milye de pwason k ap pase la, epi tout gwo bato wè gen vini yo. Lè ou wè gwo bato nou wè kanpe la yo, chita la, se peche yo vin peche pou 30 jou, apre sa y ale. Y ale lakay yo ak tout bagay. Bon, motherfucker sa, m pa konn non, men afè de bagay ki di Jezi fwa tout volonte a, m pral fè yon ti leson pou ou. Nou fè 200 mil an. Kòm se nou menm sèl ki te la kòm moun sou planèt la. 200 mil an. Pa t gen blan, pa t gen jòn. Donk, si gon Bondye, yon Jezi, li ta sipoze revele nou a nou menm, les premiers nés de l'humanité. Se pa blan. Se pa blan, se pa arab ki pral aprann nou pale w de èt siprèm. Paske dayè, nou pa Afriken, nou se Kamit. Kontinan nou an pa rele Afrik, li rele Katyopa, ki vle di an lang Kikongo, kote Kreyatè a abite. Sa vle di, se nou menm ki vin a tout nosyon sa yo. Donk, nou pa ka envante tout sa k gen sou latè pou jounen jodi a nou nan eta sa. Paske kisa k ap mennen nou? Se 3 fraz. Malheur à l'homme qui se confie dans l'homme, Chacun pour soi, Dieu pour tous. E depi nan Ginen nèg rayi nèg. Le jou nou ka di, depi nan Ginen nèg renmen nèg, n ap gon lòt peyi. Le jou nou ka di, Bienheureux l'homme qui se confie dans l'homme, n ap gon lòt peyi. Le jou nou ka di, nou tout se Ayisyen, nou tout ap met tèt nou ansanm, n ap gon lòt peyi. Gen yon tèt vid ki di yon bagay la. Lajan nou menm mwen avè w fè, nou pa fè l Ayiti. Nou pa di moun pa vwayaje. Nou vle tout moun vwayaje, nou kont moun ki pati. Rezon pou ki, lè w pati gon diferans. Mwen m vle tout Ayisyen, m vle tout Ayisyen pou pati. Nou pa di w pa pati. Lojik Bilolo fè, si w gen 8000 dola, ou kapab envèsti 8000 dola sa, se dekonplekse tèt ou avan. Depi w deja dekonplekse tèt ou, w ap ka jwenn yon bagay pou fè. M pa di w m gon sitwayen m konnen ak 20 dola ameriken, Li antre madanm li, li antre pitit li la, li te kòmanse ap vann kay, vann kat telefòn. Sa vle di, nou pa di w pa pati. Nèg ki di wi, nèg sa Rod fè kòb li. Ou wè mwen se yon moun ki viv pou priye pou lajan. M pa ba sa priyorite pou mwen paske m pa t ap la Ayiti. Men sa nou di w, mesaj nou ba w la, genyen lòt opsyon. Anpil nan nou p ap travay latè an Ayiti, pa vre? Men depi nou antre Chili, se nou ki pi konn koupe zèb. Se nou ki pi konn rekòlte diri. Se nou ki pi konn koupe paske nou bezwen yon swivi pou nou siviv. N ap kite kay 4, 5 chanm an Ayiti, n ap prale Meksik, n ap prale Brezil, kote nou 20 ap nan yon sèl chanm. N ap kite kay etaj an Ayiti, n ap vann tè pou n al travay tè. Se konsèp sa Bilolo pale. Nou pa di moun pa vwayaje, ou granmoun, fè sa w vle ak kòb ou. Men, ideyolojik fò w pati an, ou pa ka pral vann tè, ou ka travay li pou retounen l, kounye a la pou w al achte tè pou vwayaje. Epi men yon lòt bagay tou, fò nou kòmanse fè envantè de byen gran papa nou. Paske gen anpil nan nou la a ki chaje ak tè nan peyi l ki pa menm okouran. Paske yo met yon lòt bagay nan tèt nou, pè katolik te mete l, ban m di nou l jounen jodi a. Yo di w, pa goumen pou tè, pa goumen pou lwa. Pa goumen pou vanite. Men pandansetan legliz chak kote ale yo mande 40 e 40 kawo. Donk, se pa yon kesyon de gwoup gang phtk, mesye. Ou pi plis ke phtk. Ou pi plis ke boujwa yo. Men phtk e pa pwoblèm nan sèlman. Gon sistèm. Gon sistèm ki fè ke phtk perenize. Tou senpleman paske y a que des racailles et des laideurs politiques. Pa gen lidè. Jounen jodi a tout moun ap fè, ap bat bounda yo. Pèsonn pa vle entegre yo nan politik. Tout moun pè. Paske depi w te piti, kisa yo t aprann ou? Pa fè politik. Donk, nou kite politik pou malandren, de nèg ki pa konn li. Nou vle aksepte sa. Pou nou On nèg pa konn li pral lejifere pou ou. On nèg ki pa konn li, oke? Li pa konn li non, li pral fè lwa pou ou. Donk, jounen jodi a la, fò nou ka deside sa nou vle pou vi nou. Nou renmen bèl bagay, great. Men, fòk nou fè peyi nou pi bèl tou, jounen jodi a. Paske, lè w konsonme yon plat ayisyen, yon manje ayisyen, se yon pakèt bagay ou fè. Lè w nan dyaspora, ou antre avèk yon zanmi, ou vin moutre l lakay ou, se yon pakèt bagay pou fè tou. Donk, jounen jodi a, nou gen yon peyi pou n sove. Pa bliye, gen de sivilizasyon briyant ki disparèt. Le pays de Kemet pa egziste ankò. Imajine w la terre des noirs qui a tout inventé, jounen jodi a se Arab k ap paweze. Wayòm de Mali. Yo youn pa la, sa vle di ke si de sivilizasyon antyè ka disparèt, se pa yon ti peyi konsa ki pa ka disparèt. Paske la prochaine guerre de ce pays ça va être la guerre de l'eau. Paske nou pa gen pye bwa, nou kite pil malpwòpte legliz ap koupe tout pye bwa sou pretèks ke se dyab ki ladan yo. E m ap di nou sa jounen jodi a, pour connaître le diable il faut être chrétien. Dans aucune langue africaine pa gen mo dyab, pa gen lanfè, pa gen paradi, pa gen bib. Donk ou menm ki fè pitit ou, kòd lonbrit li, pa jete l. Lè l malad, l ap bouyi pou ba l lasante. E plante l an bon pye bwa. M bote Ngaga. Yon sereng, yon sereng umbilical cord lan, yon sereng, lè w pran sereng sa ki rele umbilical cord lan, se 10 000 dola yo vann paran li. Yo vann paran si w bezwen pou sante w wi, paske yo kreye l pou fè stem cell. Pou yo ka rejuvene kò granmoun. Sa vle di granmoun, gran nèg ka achte bagay sa yo. Men yo fè w pè l Ayiti. Yo di w pa manje placenta. On placenta, ou tande moun blan ap manje placenta pou cure, pou geri yo. Men nou menm an Ayiti, si w gen malè ou pale de placenta, kisa yo di w? Nèg sa se moun dyab li ye. Men ki mo yo fè w. Dabò timoun, se sèl timoun ki pè fè nwa. Paske se sèl moun ki manke konsèy avè w ki konnen aswè pa gen anyen k chanje aswè. Men, moun nan di w lonbraj ou wè, o Jezi! Men, lajounen, l ap tout bagay. Sa m vle di w, se chanje konsepsyon nou, chanje mwayen de panse nou, chanje mwayen dapwoch nou, epi respekte yonn ak lòt. Depi nou poko ka respekte yonn ak lòt, nou fèk kale nan pwoblèm. Sonje m di nou, toutotan mantalite nou la, nou baze, o Jezi remèt Jezi Ayiti. Bon, mwen, m remèt Jezi Ayiti depi m te fèt. Manman m te deja remèt li. Konprann? Sa vle di m poko janm jwenn anyen nan rezilta. Aprè, gon nèg ki di m, li menm li jwenn Jezi, kè l kontan, mwen menm s on moun ki pèdi. Men m di misye, di m kote adrès lan ye, mwen menm m a pral jwenn li, pou m jwenn li tou, paske si w jwenn li, fòk gen yon metafizik. Sa vle di, nou pa di w kont levanjil. Sèl sa nou vle w konnen, Ayiti premye. Ayiti avan, paske pandan endepandans nou, te gen relijyon, pa t gen relijyon, tout relijyon sa. Pouki chak relijyon ki vini, yo tout gen yon endepandans? Yo tout genyen sa k rele, yo tout genyen sa k rele yon anivèsè. Pouki rele, èske Jezi gen anivèsè li menm? Non, bon, Jezi gen dat de nesans, Bondye gen dat de nesans, konprann? Bon, se pa yon kesyon de federe mouvman. M pa homme de mouvement. M s on lib pansè, yon entèlektyèl de goch ki deside pataje sa m konnen. Paske pa gon minis de ledikasyon nasyonal ki fè sa m ap fè la. Jounen jodi a la, si memwa reyabilite Desalin reyabilite se gras a travay pa m. Se gras a travay pa m ki fè n konnen ke Desalin te deside achte tout nwa an Amerik la. Men mesye, èske vodou an gen fòs siprèm? Non. Pa gen èt siprèm nan vodou. Pa gen èt siprèm an jeneral. An jeneral. An jeneral. An konsepsyon. Ou ka fè kenpòt bagay. M ka di Bilolo siprèm pou mwen. Sa se ma konsepsyon. Gade, Junior, Doudou, tonbe dyab, nou menm n ap di w tonbe enbesil. Maklouklou ki nan sèvèl ou ak chaje ak kaka a, netwaye l. Nou pa ka dyab. De nèg sa yo, gade yo byen pou wè. De entèlektyèl ki fè prèv yo. Ou wè n ka sanble a dyab? Kisa dyab sanble? M pa konnen. Kisa dyab sanble? Manman misye. Manman. Sa vle di, dyab, men ki moun ki dyab wi? Nou menm nan la, nou la n ap edike. Men kote n ap pale la gen bonm k ap tonbe Lasiri. Wi. Men gen jistifikasyon pou sa. Wi. Gen bonm k ap tonbe an Irak, gen jistifikasyon. Ki definisyon yon dyab? Se moun daprè levanjil ki fè. Epi ann ale byen. Tout kote ki gen pote non Bondye nan mond lan, se masak. Pa, peripesi. Peripesi. Etazini fè yon lajan, yo rele make l In God We Trust. Epi, Etazini se premye peyi ki beni bonm atomik pou l lage sou yon pèp. Jiska mentnan gen hydrogen bomb, gen tout, gen anpil lòt fason. An mwens ke 5 minit, 300 mil moun mouri. Ah, yeah! Di sa fò. 300 mil moun mouri. Open the gate for me please. 300 mil moun mouri. Ok? Antouka, paradi a pa lòt kote. Li nan kwis on bèl fanm nwa. Non, gade, si w prale, si w vle kite e ou vle kite tè a, ou di lakay ou se nan syèl. Mwen menm ki vle viv, kite m viv. Paske m kwè la, la se lak lakay mwen. Se la pou moun ki vle viv. M pa ka viv pou lanmò. Tout moun ki vle al on lòt kote, se pou lanmò y ap viv. Gade byen pou w wè. Tout sa ki bèl sou tè a, lò, dyaman, every shit is done here on earth. Motherfucker ki rele blan an, l oblije piye Lafrik pou l fè kapsil pou l al nan lespas. Tout moun ki pale w de espas entèsideral, yo depanse milyon pou yo al ladan l. Ou menm w ap tann yon Jezi. Alòske blan an ki ba w Jezi a, kounye a kisa l ap fè? L ap fè rechèch. L ap pran tè, wi. L ap pran rechèch. L ap vòlè tè. Kounye a la l bezwen, paske li konnen ke l pa gen anpil tan la. Solèy la pral pete bounda l nan 100 tan. Ah, trè byento. Donk li menm li bezwen al abite sur Mars. On lòt abri. L ap chache fason pou l pwoteje l. Paske ras blanch lan pa genyen 100 tan l rete ankò sou tè a. Al nan mize. Mwen m pase nan 95 peyi. M ale nan mize pou peyi ki a ka afòde yon mize, anviwon 30 a 40 peyi. M poko janm wè anyen ke moun blan envante. Nothing. M poko janm wè anyen ki gen plis ke 100 tan. Yo envante sèlman kawo, kòman pou touye, kòman pou vòlè. Only that. Pa gen yon peyi sou latè ki rich pa lapriyè. Yo only rich nan detwi. Yo vin la. Junior Doudou, ou son ti inyoran. Ok, ban m di w sèl bagay. Ou konn kòman m te pran nesans? Manman m te konyen ak papa m. Mwen menm, ah! Gyèt manman w. Mwen menm se sa. Gade, ou pa, sa pa gen manti ladan non. Manman m te konyen ak papa m. Granmè m te konyen ak granpè m. E pou m fè pitit, se konsa m kondwi tou. E konyen m konyen. E konyen m konyen, wi. Pa e kaka la. Ok. Se konyen m te ye, konyen m konyen, yo fè m. Ok. Paske lavi a se kisa? Se de kout gouyad, yon pil dechay. Men ki sa k fè moun? Ou se yon eleman de lo a part entière. Ou fèt a pati de spèm, anndan vant manman w nan likid amnyotik, pou manman w ba w lavi, fò l kase lèzo. E lè w fin fèt, pou w ka viv, fò yo met yon tete nan djòl ou ki se dlo. E kò w konpoze a 90 pousan dlo. Nan vodou, lè w janbe, ou retounen nan eleman premye a ki se dlo. Le monde. De l'eau de la. Bourik a kòn. Ok man. Fò nou ka apre, men, e pa, nou pa kont ou non. Nou pa kont entewòt ou non. Nou jis ap reaktive pati nan tèt ou an, nan sèvèl ou an k ap dòmi pou twò lontan. Paske ou devni obedyan, ou devni yon mouton. Ou pa menm konn lè gen yon lou ki prezan non. Paske yo demoutre w lou an li menm li pa lèd mou. Tout pasteur vit aux dépens des ignorants qui les écoutent. San lajan ki nan pòch ou a, pastè a pa ka mennen la belle vie. Imajine w, misye fè vodou, m fè vodou. Nou mache kote n vle, lè n vle. M pa gen jilè pa bal mwen menm. San pèsekisyon wi. M pa gen jilè pa bal. Nou pa gen limit. Alòske pastè ap fè, kòman radòt yo a rele a, manifestasyon pou voye Jovenel ale, tout avèk jilè pa bal sou yo. E pa sèlman jilè pa bal, yo gen sekirite tou wi. Wi. Yo gen sekirite, yo gen jilè pa bal. Men pandansetan, Dieu connaît tout. Epi lè gen yon moun ki mouri, yo di w ke Dieu a donné, Dieu a ôté, que la volonté de Dieu soit faite. Epi yo di, non, mwen, Jezi poko fè nou sa. Sa vle di, ou pa kwè nan sa w di la. Mwen menm, sa m ap ban nou la, Bilolo pa lèd moun. Nou pa lèd moun. Ou menm nou vle w reve. Gade kòman nou mache koulè lolo. Gade, gade. Nou pa menm, nou pa menm, nou pa menm. Gade mwen, nou gen inifòm wi. Same color. Nou gen menm koulè la. M vin deside pou mezanmi men make inifòm. Meni, ou wè sa? Ay di se nou menm ki fè lò. Lò se nou menm. Lò se nou menm. Imajine w, Lafrans gen katriyèm rezèv lò nan mond lan. E pa gon min lò an Frans. Angletè. Premye rezèv de dyaman. Pa gon min dyaman an Angletè. Et tu ne tueras point, et tu ne voleras point. Ok? Labib di veye priye, enben veye malandren. Veye priye, non, veye priye, pa chache mwayen pou pwoteje w. Pa chache mwayen pou pwoteje w. Lè pòt la fèmen, avè lè pastè a la, e zam li te pran. Ale yo mande pouki l pa t pran labib la, li di a gen kote pou itilize labib la. La se tire pou l te tire vagabon an. Konprann? Bon, m pa di pèsonn, mwen menm m pale Ayisyen. Si jan m pale a ba w pwoblèm, just get out of here my man. M pa gen okenn moun k ap met mizo nan djòl mwen. M pa mande pèsonn gade m, m pa bezwen pèsonn swiv mwen. Si w pa renmen m jan m ye a, move your ass motherfucker. Yo renmen moun k ap di yo kwè, pou yo di kwè nan sa w Gade, bon. Paske mwen menm, mwen real. I'm genuine. Jan m ye a se konsa m prezante tèt mwen. M pa gen pou m ap plè moun ap di m swanye langaj mwen. Martelly fè n gouye nan bal, di kaka. Li pa janm aprann nou anyen denstriktif. Nou fè l prezidan. Tèt kale a! Tèt kale nan. E gen mwen k ap di betiz? M ta di w wi. N ale papa. Bon, mezanmi, e gade jenès. Nou menm se dènye jenerasyon sa a. Dènye jenerasyon nou sa. Prepare nou, paske nou pral gen kandida nou. San filtè. N ap pral prepare nou pou moun pase. San filtè. Si nou vle wè yon lekòl vodou an Ayiti, nou vle wè yon inivèsite vodou an Ayiti. Se nou k pral fè l. Se yon inivèsite de kilti an Ayiti, se pou nou kòmanse aprann. Paske ou mèt pa vodouyizan, ou ka sipòte. Ou ka sipòte pou nou kapab kanpe, pou nou sipòte paske kilti nou. Lè w pa o Japon, m pa ka mache ak soulye m pou m antre anndan kay moun. Non, se pou m retire, epi fò m bese tèt mwen pou m al nan tanp. M pa et an Chin, gen kote se pou m chanje rad mwen konplè pou l asosye avèk tanp lan. Paske chak tanp, kòman w rele sa? Vodou. Men nou menm, lè se Ayiti, nou wè sakrifis. Pa gon kote m pase nan mond lan ki pa gen bèt sakrifis. Pa gen kote m pase, m pase Epi sa k enraje an, yon lòt bagay ankò. Japon, twazyèm pwisans ekonomik mondyal. Lè yon nèg pral premye minis, ou konn kisa w fè? Ou monte nan yon montay ki rele Mon Fuji. Mon Fuji. W al lage yon bòl diri, w al pale ak zansèt ou. Yo pa konn Jezi, yo pa konn Bondye. Same thing pou la Chine, premyè pwisans ekonomik. Ok? Antouka, mwen gon on klas vodou online pou moun ki deside aprann. Yeah, ou mèt tou pale la. Li online, but nou pral fè kay la menm, lekòl la menm, inivèsite a menm, pou gen plis moun aprann. Nan inivèsite sa, son sèl bagay nou pral fè, se medsin. 'Cause I'm gonna show you something. E la se vèvè Danmbala. Ale nan tout syans ki pale de medsin, w ap wè se li. La nou gen Èzili Freda la Dada Ome. Donk, tout se bèl bagay. Donk, se www.bilolokongo.com. Www. Wè m pa gen lavi, miniskil, tout se miniskil. Ou met yon W majiskil. Wè, pa fòt mwen. Neveu, mon oncle, ou okipe, m ap rele w. Ok. M ap rele w. Bilolokongo. .com. Ok. Yes. Ok. Alright. Si w bezwen enfòmasyon sou lekòl la, ou bezwen edikasyon de vodou, de kilti ou, paske ou pa gon peyi ki ka avanse, ki ka evolye, ni devlope san an deyò de kilti ou. Paske kilti li, li se yon maryaj li ye avèk devlòpman. Toutotan ou poko konnen kilti ou, ou poko konnen kiyès ou ye, moun ap toujou di w kiyès ou ye. Lè se moun ki di w kiyès ou ye. Talè, gon nèg ki di se pa Etazini pa ka premyè pwisans ekonomik, paske Etazini, tous les bons du trésor des États-Unis sont achetés par la Chine. E pa sa ankò, Etazini li menm, li dwe anviwon 20, 32 trilyon dola nan mond lan. Se moun ki gen plis dèt. Moun ki gen mwens dèt la, se li ki fè bagay. Son pèsepsyon. Tout bon trezò ke Etazini emèt yo, se Chinwa k achte yo. Donk, sou papye, Etazini grann pwisans. Men nan reyalite, bullshit. Paske le jou Lachin deside touche, ekonomi mondyal la ap efondre. E pa sèl ekonomi mondyal la non. P ap gen yon sistèm ekonomik mondyal. Sa vle di, Lachin li menm tout moun pral mache otou de Lachin. Dola, rezon ki fè w wè dola sa kanpe la. Anpil nan nou k pa konn istwa petwodola. Se sa k fè w vin genyen mesye OPEC yo an 1974, apre Saddam Hussein li menm te vin pa t kite ekonomi Etazini kraze, li te vin vann li gaz, ki fè w wè kòman yo resevwa Saddam Hussein apre sa, yo jis pandye li, men se sa ke yo vin mete an 74 ke tout moun k ap achte dola, k ap vann gaz fò w achte dola. Sa vin fè Etazini gen prèske 15 kòb sou chak dola ki itilize. Imajine w gen 20 milyon doum gaz k ap itilize pa jou, ou bezwen 1 milyon, 2 milyon dola pa jou, Etazini gen 35 kòb sou chak galon, paske sou chak dola ki envèsti, paske dola pa ba kòb pa anyen ankò. Dola te konn ba kòb pa lò. Apre 1933 te cover, kounye a dola se jis papye li ye, yo prente l, se jis papye li ye. Ou konprann? Poukisa se sin koulèv ki nan bib? Yo, brother. Nan bib la ou kopye. La bib. Bib la pa t sipoze gen sin koulèv non. La bib. La bib genyen 15 000 vèsyon. Non, ou pa toleran. Tout liv, talè, tout liv matematik, ke swa lang nan, 1 plis 1 egal 2. La Bib gen 15 000 vèsyon, youn k ap kontredi lòt. E m pral di w byen, se Bib ki kopye nou, se pa nou ki kopye Bib. M pral ba w yon vèsè dans la Bible. Dieu dit à Moïse, fè yon baton, met on sèpan deren. Kikonk a va gade l, se va le signe de la vie. Se sa yo rele le caducée, vèvè Danmbala avèk Ayida Wèdo. Se yo k kopye nou paske nou te la avan. Ok? Men Jezi, Jozye di se Jezi ki te mouri pou ou. Non, Chaymal Peral te mouri pou ou. Ann ale. Bon, ann ale wi la, paske nou pral manje yon ti kabrit boukannen, ou konprann, avèk yon ti konyak. Nou pral fimen kèk siga. Sa vle di. Siga ayisyen, tande. Se la zaka. Pase bon jounen, ou konprann? Ayibobo pou nou. Ayibobo pou nou. Ayibobo, ayibobo pou tout moun. Ochan pou tout nou, nou tout. Pataje live la. Pataje live la. Tout moun ki rasanble, ki sanble rasanble. Bon, yon dènye bagay. Ok. Se pa vodou ki kreye chikungunya. Se pa vodou ki fè Ebola. Se pa vodou ki fè sida. Aktyèlman la, Itali gen prèske 2 milyon moun ki mouri nan kowona. Se pa vodou. Ayibobo. Gade Ayiti la, nou sot, malgre nou sot gon kanaval de chawa pete la, yo te di nan 15 jou, n ap anvayi. Anyen. Anyen non, men nou pral, nou gen 1 an la wi avè kowona. Anyen, anyen. 1 an ak kowona, wè Ayiti la, relax. Bye. Nou fini. Nou fini, wi. Bye. Pase bòn jounen. Share the live, please.